Woy, woy, woy. M pran bagay la. Oh, e pa kamera sou mwen. Bonswa fanatik yo, kòman nou ye? Nou konn moun sa deja, se Philippe. Oh, oh. Sa k pase misye la? Kòman la? Ou pa menm kite m fin salye fanatik yo, man. Oh, e pa fanatik mwen yo tou? An nou salye ansanm monchè. Ok, ok, ok. Mezanmi, men se nan kay la, mezanmi fanatik yo, men se nan kay la. M ap nan pwoblèm avè w, papa. Vin di m sa w ap di non, papa, paske m pral pale avèk fanatik yo la. M pral pale avèk fanatik yo. A pa te gon kamera devan m nan? Oh, wè jan m wè kamera, e fanatik m ap salye. Bon. Fanatik yo, kòman nou ye? Kòman nou ye fanatik yo? Nou gen Wensley la, Wensley pase wè m nan kay la. Wensley, ou di ou pote yon movèz nouvèl pou nou, men sa k pase menm, sa k pase papa? Bon, an premye fwa m ap salye, m ap kòmanse salye fanatik yo avan k ap sipòte m sou YouTube. So, bonswa tout fanatik yo, bonjou, sa pral depann de lè w ap gade videyo a. So, mwen salye nou nan non Jezi. So, m di nou mèsi paske nou abòne avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè sa pandan w ap gade videyo a, silvouplè, m ap mande w pou w aktive ti klòch la, ti klòch notifikasyon an, w ap Pou resevwa tout, pou w kapab resevwa tout. Tout videyo. Ok, bon, Wensley, ou di pote yon move nouvèl nan kay la, men sa k pase, manman w mouri, papa w malad, men di m non, men. Bon. Fanatik yo ta renmen konn sa w genyen, fanatik yo, èske nou pa ta renmen konnen sa Wensley genyen? Hein? Wè, wè, anpil fanatik yo kontan la. M panse. Èske nou ta renmen konn sa Wensley genyen? Konnen? Genyen. M panse konn sa, wi, a vle di, ti pwoblèm ki genyen la e pwoblèm de feyton yo n ap lage. Oh, wi. Wi, aprè m moute sou chanèl la, men, m poko wè feyton an, sa k pase, men, m poko wè feyton an, Papa m koupab la, e li m ap ret tann la, men. Bon. M bezwen enjoy mwen, men, a, monchè, a. Pou feyton Papa m koupab la baz, sa fè m mal anpil e m panse gen fanatik k ap, ki p ap renmen sa. So, pou feyton Papa m koupab la, nou gon ti blok, yon ti blok la, vle di nou bloke avèk feyton an paske feyton an gon moun ki t ap jwe yon wòl pou nou nan feyton an. Men sa k pase menm, èske bagay maladi an bloke l, kòm peyi moun yo gen eleksyon, èske sa bloke bagay yo menm? Bon, bagay maladi a ladann tou wi, men pou kounya a, maladi a m konnen l fè yon ti jan bagay, men maladi a pa ta ka fè n pa filme paske chak dimanch nou te konn choute. Men akoz kounya a gon moun ki te konn jwe yon, nou te gen youn nan demwazèl yo ki te jwe wòl la pou nou, aktris nou yo, youn nan aktris yo, ki se Dashka. Dashka te jwe wòl la pou nou, kote Dashka te fin jwe wòl la pou nou epi kounya li genlè gon ti pwoblèm, li di li p ap ka kontinye feyton an avè nou. Se sa k fè. Ou konnen m sezi? Papa m koupab la la, li fè yon ti, m ka di l fè yon ti kanpe. A vle di nou pral gade, n ap kontinye avèk Tama pou nou fanatik yo. Epi nou pral gen yon lòt pi bèl feyton ki pral lage. Ret tèt frèt. Epi si gen abòne fè chanèl la mache, pataje, like, epi kite yon kòmantè anba videyo a, di m sa w renmen. Men mezanmi, èske nou kontan sa Wensley sot di nou an, e ke l di nou feyton an kanpe, èske l kanpe nèt oubyen l p ap kontinye oubyen nou tou met fen, paske m anvi wè, m anvi gad feyton yo, m anvi gad feyton yo. M poko ka di met fen non, sa pral depan de fanatik yo. Paske pou fanatik yo m ap travay, se pou yo m ap fè siksè. So, si fanatik yo, sa pral depan de kòmantè yo kite anba videyo a, yo di, sa pral depan konbyen fanatik k ap tann feyton an, epi m ap fè yon jan, n ap fè yon jan, o, sa m pa ka di mwen menm sèlman, paske se pa sèl mwen ki jwe nan feyton an. N ap fè yon jan pou n wè kijan nou te ka aranje sa, menm lè moun ki t ap jwe meyè wòl la, li gon ti pwoblèm, men n ap fè yon jan kantmenm pou n wè kijan n te ka kontinye feyton an. Enben fanatik yo nou wè bagay la deja, Wensley sot pase nan kay la, Wensley sot di nou ke feyton an kanpe, bon m pa konnen èske n ap renmen l fanatik yo, èske n ap renmen feyton an. Bon Wensley pou jan m chita m ap tann feyton sa la men, m ap tann feyton an e pa jwèt non papa. Gen anpil moun k ap tann feyton an vre. Sa vle di ke menm lè mwen. Men kesyon m poze w lan pa janm reponn mwen èske feyton an kanpe oubyen n ap just kontinye kòm ou di m gen yon lòt feyton Tama epi èske ta papa m koupab la li kanpe ou gen lòt pwojè k ap vini dèyè e ke di m byen paske w te di m ke gen yon moun nan gwoup lan ki gen yon pwoblèm bon m pa konn sa k pase di fanatik yo fanatik yo ap gade w la. A vle di fanatik yo ban m pale ak fanatik yo non m pa pale avè w m ap reponn kesyon sa a fanatik yo so sa pa depan de nou menm fanatik yo. Sa va depan de kòmantè nou jan n pale. A vle di pou feyton an li gon ti pwoblèm li ka kanpe. Men m poko ka fin di li kanpe, sa va depan de nou menm k ap swiv mwen yo. A vle di se nou k pral di si n ta renmen feyton an kontinye, si l te bèl, si n renmen aksyon kòmanse fèt la menm lè feyton an poko gen aksyon. M panse ke si n panse nou wè feyton an rele Papa m koupab m panse ke nou pral jwenn anpil leson nan fim sa, anpil leson moral so ki pral sòti nan fim sa. Men akoz gon ti pwoblèm, sa pral depan de nou menm, de kòmantè. Aprè m fin lage video sa, m pral gade, m ap pran tan m pou m li kòmantè yo, a vle di, pou m ka gade ki mesaj nou epi pou m konnen si m ap kontinye avèk. Ok, men sa, ki vle di la ke se reyaksyon fanatik yo ap tann pou èske w ap kanpe feyton an, men fanatik yo pa t konn si w t ap kanpe feyton an, pase fanatik yo tout ap mande feyton an, men mwen menm m ap mande feyton an tou. Non, a vle di, feyton an pa, m poko di kanpe aktyèlman, a vle di se de fanatik yo m ap tann. Ah, feyton an gen kowonaviris? Kowonaviris. A vle di. Mezanmi fanatik yo, èske n tande? Se pou fanatik yo m ap travay. A vle di, se pou nou m ap travay, men fò n fè kè m kontan. A vle di pou m ka fè plis travay, pou m ka met plis ide, pou ide, plis ide ka vin nan tèt mwen. A vle di fò n abòne avèk chanèl la. Wi, fanatik yo, nou sa freo. Fò n pataje. Abòne, like, pataje, kòmante epi ede nou sou rezo sosyo yo, se sèl fason nou kapab ede. Se sèl konsa nou kapab ede m. Egzakteman. Epi mwen m ap travay pou nou jiskobou. A vle di, nou gen anpil lòt pwojè n ap regle. Anpil lòt pwojè, anpil bèl pwojè. Anpil bèl pwojè. Èske w panse fanatik yo ap renmen pwojè sa yo nou genyen an? Oh! Bon, m pa ka fè yon pwojè pou fanatik yo pa renmen l, pase premyeman, pou moun m ap fè l pou ta renmen l se pou fanatik yo. Dezyèmman, dezyèmman, se mwen menm. Ou konprann? Men fanatik yo sipoze renmen l plis. Ou konprann sa m vle di w la? Se poutèt sa, m vle di. Enben ok, Wensley nou vrèman kontan, m pa konn si w t ap pran ti bagay non Wensley. Men mezanmi fanatik yo, Wensley sot di nou sa la deja, li gen pi bèl pwojè l ap prepare, li sot di nou Papa m koupab la kapab kanpe, m pa konn si Papa m koupab la gen kowonaviris mezanmi, n ap rete swiv pou nou wè. Fanatik yo, sèl sa l mande nou abòne, like, pataje, kòmante, epi. Pou m ka fè plis travay pou nou. Se sèl konsa, a vle di. Non Wensley, bagay la pa konsa. Bagay la pa konsa Wensley. Oh! Bagay la pa konsa Wensley. Non, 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 non. Ou pa ka vin nan kay la la ou vin manje ba. Non Wensley, bagay la pa konsa. Men son piblisite ou rele m. E men, w ap fè m depale. Son nouvèl ou rele m vin bay. Men ou vin bay fanatik yo, ou pa ka vin manje. Bon ok fanatik yo, nou pap sige sou sa. Fanatik yo nou konn bagay la deja. Papa m koupab la, sa w di ankò a? Li kanpe. Papa m koupab la. Bon, nou poko di l kanpe sèk. Ok. A vle di pou mwen. A 70 pousan l kanpe. A 70 pousan l kanpe. Men ou pa kwè kowonaviris li gen? Non, li pa gen kowonaviris. Enben ok, enben ok. Si l gen kowonaviris, ou mèt konnen tout moun ki jwe nan feyton an gen kowona. Enben ok, si l pa gen kowona, bon ou fè m jete bagay la. Si l pa gen kowona vre, fanatik yo, na di sa ke li gen an. N ap tann nou fanatik yo bon. Men m byen kontan w te pase wè nou nan kay la. Ah, ou ale? Ah, m ale, monchè, m ale. E mwen k pa m, e mwen, e mwen k, lafimen pa konn met dife deyò mwen. Mwen k pwale, ou pa ka di mwen pwale. Bon, fanatik yo nou konn sa l ye deja, n ale, n ale, fanatik yo n ale. Si w renmen ti videyo sa, like, kòmante, epi pataje. Di sa w renmen anba videyo a. So, se nou k pral di m si pou m kontinye avèk feyton Papa m Koupab la. Ok, mèsi anpil. M renmen nou anpil, love you. Mwa. M pa konn si l bèl ak si l pa bèl.